gen la menm? Frè m, n ap lite ak Jezi. Monchè, pwoblèm, menn. Ah. Konnen yo toujou di n Jezi e frè nou. Wi, bon, Labib, Labib, meyè liv la di Jezi se frè nou. Monchè, n nan pwoblèm. Monchè, gon bagay ki rive tribinal la, menn. Monchè, m p ap ba w manti, menn. M santi sa fè m mal, menn, pou frè m. Oh, kòman sa? Oh, menn, Jozèf rele mare tribinal, menn. Ou konn Jezi se yon kout pitit. Ay. Sa w gen la menm? Dat la. Ki dat sa? Dat jodi a. Kòman sa? Sa w gen? Depi dat jodi a rive baz, m santi m gon tristès, dlo nan je m pa janm sispann koule. Sa w gen? Sa k pase? Ooh Jezi! Men di m non sa w gen? Papa m. Wi. Papa m ap moute mòn kabrit. Ou konnen moto nou an? Wi, m te konn moto a. Li moute mòn nan, li moute l, li moute l, li moute l. Wi, m pa kapab ankò. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Kòman sa? Wi. Papa m moute mòn nan, moute mòn nan, moute mòn nan, pase mòn tapyon. Non, Jezi, se aksidan l te ye. M t ap di papa m mouri menn. E lè papa m rive Okap wi menn. Li moute mòn Bilbowo a moto a wi menn. Se lè sa l gade lè l rive Okap, li wè moto a pa t gen motè ladan. E tant gaz la tonbe. E bon ale. M te konn di w li pa gen gidon. Pa ka lage l konsa.